Konnen. Atann ke Tony, nenpòt lè w ap vwayaje, sa ka rive w rive ayewopò, epi yo di mesye Tony dezole, ou pa gen rantre w Ozetazini. Lè sa w pral kriye de ran dlo, de ran larim, w a retounen al nan geto a, w al nan baz ou. W a retounen al nan baz ou. Salut, bienvenue sou chanèl Inmaken Promo an. Jodi a nou vin avèk yon nouvo video pou ou ki se konsènan de Tony Mix. Fwa sa se pa enfo nou pote de li pou ou. Se yon zen ki gen deyò an, mwen just chwazi pote video an pou nou paske m konnen nap anvi enjoy li. Ok, avan tou pa bliye abòne, aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate anyen zanmi m. Gang gang. Zanmi Tony Mix yo tou di misye ke deklarasyon l fè a, ti videyo a deja rive nan Departeman Deta ameriken. Gen ti analiz k ap fèt sou li. Sa di pa etonan. Nèg yo panse ke jodi a mond la kòmsi se yon ti bagay fème li ye. Se yon ti bagay fème. Pa gen okenn atis ayisyen ki pa bezwen yon viza ameriken, ki pa bezwen yon viza kanadyen, yon viza fransè. Li trè itil nan kad aktivite nou. On nèg al fè pwomosyon pou bandi, ou pa wè kisa pou di, se joure wap joure manman moun paske w nan mitan gang, wap gentan konnen. Atann ke Tony, nenpòt lè wap vwayaje, sa ka rive w rive ayewopò, epi yo di mesye Tony dezole, ou pa gen rantre w Ozetazini. Lè sa w pral kriye de ran dlo de ran larim, wa retounen al nan geto a, wa al nan baz ou. Wa retounen al nan baz ou. Wap gentan konnen. A di w wè, gen moman, bon, bon m di w se yon konsèy li ye. Gen moman lè w pa gen anyen pou w di fè silans. Tande byen sa m di w wi, ou wè gen moman nan lavi a, lè w pa jwenn anyen pou w di fè silans. E si w wè Etazini ta anpeche w rantre, ou pap ka rantre Kanada, ou pap ka rantre an Frans, ou pap ka ale nan Antiy yo tou. Sa di wap ret la nan geto a toujou pou kontinye woule mizik nan geto a, wap gentan konnen. Wap gentan konnen, paske ti videyo a, li gentan rive nan depatman deta, yo ap analize l. E yo ap analize ti videyo la pou yo wè, eske ki enpòtans ke yo ka ba li. Paske depi wap ali wa gang ou se gang, son verite li ye. Depi wap pran defans pou gang ou se gang. Depi wap fè pwomosyon pou gang ou se gang. Osi senp ke sa. Arly t al jwe anba pou nèg yo. Pou Chrisla. Ou janm tande Arly pale? Li te fè ti entèvansyon pa rapò a sa k t ap di men ou janm tande l pale? Arly pa egare. Misye m konsyan, m pa gen pwoblèm nou se nan peyi a n ye etsetera, gang yo pwisan m pa gen pwoblèm. Men al pran pozisyon pou atake moun pou defann gang, se yon epe damoklès ou mete sou tèt ou pa rann ou kont. Paske w se yon atis ki popilè, yo ka envite w, ou toujou envite nan tout pwogram. M toujou wè w k ap byen pase, m kwè w gen yon ti gason se Etazini l ye. W ap gentan konnen. Epi pi devan w a regrèt, w a di mesye poukisa m te di l. Ou wè jodi an, ou pa ne, ou pa inyore medya sosyal yo. Sa w a, e kiyès ki poste l ankò? Nèg nan baz la. Li sou TikTok kounye w ap joure moun, atake moun poukisa, etsetera. Nèg, w ap gentan konnen. Sa ka rive ke w wè w pral vwayaje la, epi yo di w Tony dezole, Menm jan yo te fè minis la, ou konprann? Epi yo di dezole mesye, ou pa gen rantre w la a non, ou pap kapab. Ou pap ka, oubyen yo gen dwa kite w fin pran avyon, epi kou w rive isi, epi yo di w monchè dezole ou pap ka fin rantre non, e w ap retounen nan peyi w, epi yo di w cancel, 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 w ap gentan konnen. Ok! Ann kite sa la. Jan nou tande l lan, bagay la genlè myèl nan men Tony Mix. Nenpòt ti zen ki ta genyen, m ap pote l pou nou sou chanèl Yèn Maken Promo an. Yon sèl fason pou pa rate l se abòne ansanm avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate anyen zanmi m. M ale, n ap kwaze pou yon lòt videyo.